Bonjou bonswa tout fidèl konpanyon mwen yo. Nan mond nap viv la, gen anpil fenomèn etranj kap pase oubyen ki rive, ke lasyans pa janm ka bay yon bon eksplikasyon sou yo. E sou menm ti bout tè sa, gen de kote ke anpil moun arive di ke gen yon mistè ki kache dèyè yo. Ebyen, san plis pale, ann nou antre nan sijè videyo ke n gen pou jodi a. Kote nou pral dekouvri ansanm 4 lye nan mond lan ki vrèman etranj. Kòmanse sou yon tou dlo ke okenn moun pa janm konnen a ki pwofondè egzat ke li rive, pou fini sou lye sa ke yo rele la porte de l'enfer la poutèt ke li gen yon dife kap limen ladan l ki pa janm etèn depi 1971. Ebyen, nan videyo jodi a, se sa nap dekouvri ansanm. Deja, si w renmen sijè a, kite yon like sou videyo a epi abòne ak chanèl la pou w pa rate okenn lòt videyo ke nap gen pou n poste. Ebyen, enstale w konfòtableman pou w kapab dekouvri lye sa yo ansanm avèk mwen. Nimewo 1, La Fosse des Mariannes, se fòs oseyanik oubyen se tou dlo ki pi fon nan mond lan. Fòs dè Maryàn nan sitiye nan pati nòdwès Oseyan Pasifik la, toupre yon il ki rele Maryàn. E depi lè ke Fòs dè Maryàn nan egziste, pa ko gen okenn moun ki konnen a ki pwofondè egzat ke tou dlo sa rive. Fòs dè Maryàn nan vrèman gen yon mistè ki kache dèyè l, paske nan dat ki te 23 janvye 1960 lan, te gen 3 avantirye ki te monte nan yon bato pou yo te kapab al eksplore Fòs dè Maryàn nan, pou yo te ka jwenn a ki pwofondè egzat ke li rive. E gen youn nan avantirye yo ki te chwazi plonje nan mitan Fòs dè Maryàn nan, avèk dè zaparèy ki fèt pou sa. E daprè sa plonjè la di, li te gentan gen plis ke 4 èdtan ap desann nan twou a san ke li pa t janm wè kote Fòs dè Maryàn nan rive egzatteman. E aparèy ki pou te endike a ki pwofondè egzat ke plonjè la te gentan rive a te afiche 11,521 mèt. E apre sa, aparèy la te kòmanse ap mal fonksyone e moun yo pa t ka konprann sa k ap pase konsa. E lè yo te retounen al gade a ki pwofondè ke plonjè la te ye, aparèy la te endike yon lòt pwofondè ki se 10,916 mèt, san ke plonjè la pa t ko nan wout pou l remonte nan bato a. E lè lòt de moun yo te wè sa, yo te tou deside fè plonjè la remonte epi yo te tou kite sa. E malgre sa, jounen jodi a, toujou gen lòt plonjè ki toujou deside al eksplore Fòs dè Maryàn nan. Men yo pa ko janm kapab depase rekò 11,521 mèt la. Paske pifò plonjè sa yo se a 10,000 avèk kèk mèt anplis ke yo rive. E akoz de fenomèn etranj sa yo k ap pase nan Fòs dè Maryàn nan, gen anpil moun ki arive di ke Fòs dè Maryàn nan gen yon mistè ki kache ladan l tout bon vre. Epi, se sa ki enpeche ke tout plonjè yo konnen a ki pwofondè egzat ke li rive. Nimewo 2, L'île de Pâques, se yon il ki sitiye nan peyi Chili nan pati sidès Oseyan Pasifik la. E sou il sa a gen plis ke 900 stati ki epapiye tout kote. E stati sa yo rele Moai, e pou jan stati sa yo fèt la, sa te pouse syantifik yo fè anpil rechèch. E yo te arive dekouvri ke se yon pèp ki te rele Rapa Nui ki te kreye stati sa yo. Men anojou, pyès moun pa janm ka konprann poukisa stati sa yo epapiye sou tout il la. E gen moun ki arive di ke il la se yon lye de priyè ke li te ye. Epi genyen ki di tou ke stati sa yo se yon senbòl de pwoteksyon ke yo ye. E jiskounya, il la avèk tout stati ki sou li yo rete yon mistè pou anpil moun. Nimewo 3, La Rivière Bouillante. Rivyè Bouyant lan li gen yon lòt non ki se Chaney Timpishka, ke endijèn yo te ba li ki vle di bouilli avec la chaleur du soleil. Ebyen, Rivyè Bouyant lan kache nan forè Amazoni an, nan pati ki bay nan peyi Pewou a. Rivyè sa vrèman etonan paske nenpòt sa ki tonbe ladan l li bouyi l, paske li vrèman cho. E rivyè sa gen yon chalè ladan l ki evalye a 90 degre. E rivyè sa gen yon lajè ki evalye a 25 mèt. E li gen yon longè ki plis ke 6 kilomèt. E rivyè sa gen yon istwa ki vrèman epoustouflant ki atache avèk li. Ban m eksplike n. Avan tou zanmi m, ba videyo a yon like kounya epi abòne ak chanèl la pou w ka fè pati de fanmiy lan. N ap kontinye. Te gen yon jèn perivyen ki rele Andrés Ruzo, e pou kounya ki se yon jewològ. E daprè sa Andrés di, depi lè li te tou piti li te konn souvan tande granmoun lakay li yo ap pale de rivyè Bouyant lan. E aprè 12 an, pandan ke Andrés t ap kartografye sous enèji jewotèmik nan peyi Pewou pou l te kapab remèt yon tèz, li te arive sonje rivyè misteryez sa ke granparan li yo te konn pale de li a. E Andrés te di si yon rivyè konsa ta egziste tout bon vre epi l ta rive fè yon tèz sou li, sa t ap vrèman yon gran dekouvèt. E Andrés te deside al mande plizyè lòt ekspè si yo panse yon rivyè k ap bouyi kapab egziste tout bon vre. E Andrés te di ke pifò ekspè yo te reponn li non. E te gen youn ladan ki te menm arive di l sispann poze keksyon stipid sa yo. E malgre sa, Andrés te di ke li p ap abandone, fòk li chache gen plis enfòmasyon sou rivyè a pou l kapab jwenn li. E yon bon lè, pandan ke l ap manje avèk yon matant li, Andrés te tou deside mande matant lan si li konnen yon rivyè ki vrèman cho. Andrés di ke matant lan te reponn li wi, rivyè a egziste tout bon vre. E se matant lan ki te mennen l bò rivyè sa ki kache nan forè Amazoni an nan pati ki bay nan peyi Pewou a. E se konsa ke Andrés Ruzo te arive jwenn rivyè misteryez sa ke granparan li yo te konn souvan ap pale de li a. Men, apre kèk rechèch ke mwen fè, pou yon rivyè ta arive cho a 90 degre, fòk li ta gen yon zòn vòlkanik ki ta tou pre l. E zòn vòlkanik ki pi pre rivyè sa a gen yon distans de 700 kilomèt. E apre kèk lòt rechèch, mwen te arive jwenn yon tèks ki di ke gen yon pwisan shaman k ap pwoteje rivyè sa. Men jiskounya, okenn moun pa janm ka konprann sa k fè rivyè la cho konsa. Èske nou panse ke se Sharman nan ki fè rivyè la cho konsa oubyen se zòn vòlkanik ki a 700 kilomèt la? M ap tann repons yo nan kòmantè a. Nimewo 4. La Porte de l'Enfer. Non sa a sòti nan yon vilaj ki rele Darvaza nan peyi Turkmenistan, ki sitiye nan mitan dezè Karakoum lan, a 260 kilomèt o nò d'Ashgabat. E sa k pi etranj lan, se paske an Turkmèn, Darvaza oubyen Derweze sinifi pòt. Ebyen, kratè de Darvaza se yon twou ki mezire 70 mèt de dyamèt, epi ki gen yon dife k ap limen ladan l depi 1971 san ke li pa janm etenn. Sit sa te dekouvri pa plizyè syantifik sovyetik nan lane 1971. E yo te dekouvri ke nan sousòl la te gen anpil gaz. E syantifik yo te mete yon platfòm de foraj an plas pou yo kapab ekstrè gaz la. E lè yo te kòmanse stoke gaz la, pa aksidan yo te arive pèse yon kavite souterèn epi ki te arive pwovoke efondreman tou de foraj la. Epi, sa k pi etonan an, pou syantifik yo te ka evite ke gaz la polye lè la, yo te arive pran yon desizyon ki pa t vrèman bon, ki se mete dife nan gaz k ap sòti nan twou a, paske jewològ yo te estime ke rezèv gaz la ta dwe epwize nan kèlke semèn. Men malerezman, sa k di se pa sa k fèt, paske twou sa gen yon dife k ap limen ladan l depi 1971 san ke li pa janm etenn. Epi, sa k pi etonan, an novanm 2013, apre plizyè ane de preparasyon, gen yon avantirye kanadyen ki rele George Kourounis ki te arive eksplore andedan twou ki gen dife a. E li te arive desann nan mitan twou sa gras avèk yon baudrier ki fèt an Kevlar, epi gras avèk plizyè kòd ki fèt an Kevlar. E li te gen yon konbinezon ki te arive pwoteje li kont chalè a. E avantirye sa te arive kolekte plizyè echantiyon de tè. Epi li te arive dekouvri nan matyè mineral yo plizyè òganis vivan. E sa k pi etonan, se paske bakteri sa yo te arive viv nan mitan twou sa, malgre li te gen dife a ladan l. E pou kounya, zòn sa inabite, paske an 2002, prezidan Saparmurat Niyazov te òdone pifò moun kite vilaj la. Ebyen zanmi m yo, se la ke mwen mete yon fen nan videyo a. Nou sot dekouvri ansanm 4 lye nan mond lan ke anpil moun di ke gen yon mistè ki kache dèyè yo. E mwen kwè, alèd de enfòmasyon sa yo ke mwen sot pote pou nou an, n ap kapab pi klè sou mistè sa yo. Deja, si w te renmen sijè a, kite yon like sou videyo a epi abòne ak chanèl la pou pa rate okenn videyo ke n ap gen pou n poste. Ebyen zanmi m yo, n ap wè ankò sou menm chanèl sa ki se Recherche Info pou yon lòt videyo. Babay, a la pwochèn!